Dayè, depi se dosye ki gen rapò ak koripsyon anndan peyi a, Jacques Lafontant pa t gen dwa pale de li. Pou la senp e bòn rezon, CSPJ di gon ansanm de majistra nan sistèm nan ki gen dwèt long siperyè, vòlè chat mawon mimi miyaw, de moun k ap bay fo papye, de moun tou k ap bay manti sou sa yo gen kòm background, pami moun sa yo, Jacques Lafontant ladan l. Epi kounye a w ap di m konsa ke yo ini nan sistèm nan toujou. Enfòmasyon mwen aprann, lè Romel Bell te fin pèdi djòb la, li te swete ke se Julcin Edouard ki vin direktè jeneral enstitisyon an. Poukisa? Mwen pa konnen. Men retenez bien, zanmi oditè, Julcin Edouard e mesye Romel Bell te gen de trè bon rapò. Dayè mwen di w, yo prezante yo kòm Kòkòt ak Figaro, oubyen yo prezante Julcin Edouard kòm bra dwat a un certain moment de Romel Bell. Enfòmasyon. Genyen on ansyen depite ki soti menm kote avèk Julcin Edouard. E yo di m misye pou bokou nan mete Julcin Edouard nan bwat la. Julcin Edouard nan bwat la. E yo di m lè misye aprann ke Romel Bell tonbe, paske sou Romel Bell misye t ap koupe rache, oubyen misye te fè pati de ansyen palemantè ki t ap koupe rache yo. Lè misye aprann ke se Julcin Edouard ki pral direktè jeneral, yo di m konsa ke misye kontan, misye rejwi, e ekip li. Dayè yo soti menm kote. Suivez mon regard. Epi, lè Julcin Edouard rive nan bwat la, epi Julcin Edouard vin gon lòt konpòteman. E misye kòmanse sote. Misye di, o, sa m panse a, se pa sa. Misye panse avèk Julcin Edouard, donk se prèske Romel Bell nan lòt vèsyon. Yo pral fè menm bagay yo. Kounye a, lè Julcin Edouard vini kòm direktè jeneral, bagay yo chanje. Kounye a la, kesyon ta ka poze si w entelijan, pa vini nan menm sak. Kesyon ta ka poze, èske se Julcin Edouard ki chanje de par li menm? Oubyen se lentènasyonal ki rantre bouch li nan bagay la e ki dikte lwa, ki di dezòmè men kòman pou bagay yo fèt? Se kesyon m poze, m pa konn anyen. Men, retenez ça, yonn nan premye moun ke anbasadè a, pa anbasadè, il était chargé d'affaires oubyen il est Stromae. Yonn nan premye moun misye vizite l, chita pale avè l, li rele Julcin Edouard. Kisa ou te di? Mwen pa konnen. Direktè jeneral la, minis de tutèl li, se minis de l'économie et des finances. Sa pa enterese w, poukisa anbasadè a oubyen chaje dafè a te prefere chita pale avèk direktè jeneral la an lye e plas de minis lan? Sa pa enterese w pou konnen? Mwen sa enterese m pou m konnen, men m pa konnen. Men, enfòmasyon an se ke le chargé d'affaires, mesye Stromae, li t al chita pale avèk Julcin Edouard aprè li fin enstale kòm direktè jeneral dwanye. Depi lò, nou wè ke gouvènman pran sa kòm chwal batay li, di gen chanjman ki fèt o nivo de la douane, il y a une lutte acharnée contre la fraude, contre contrebande, corruption, gon pakèt nèg ki te konn fè yon seri de bagay. Efektivman sa fèt vre. Gen yon gwo senatè ki t achte jwèt dwàn nan lajan kontan. Gon lòt ankò, yon lòt senatè ki nan sid ki t achte dwàn nan lajan kontan. Gon ansyen depite, ou konnen li di, gon ansyen depite nan Latibonit ki t achte dwàn nan lajan kontan. Depi lè yo fin chanje nèg yo, m p ap ba w manti, nèg yo deyò. Bagay yo pa fèt menm jan ankò. O pwen ke gen youn ki te gen yon kantite konntenè nan dwàn nan. Misye pa t vle peye kòb li te dwe peye selon les tarifs établis par l'État. Misye ap liyen kò l la pandan Julcin Edouard, DG a la pou li al dedwane yo avèk ti monnen, ti pay monnen. E, e, e gade misye gade konntenè yo rete la jiskaske l oblije bay kòb Leta mande a. Vrèman des millions de goud pou l dedwane konntenè sa yo ki te genyen de pwodui alkowolize ladan l. Nan menm resèt yo y ap di ki ogmante an tou. Anpil nan ba pwodui sa yo, se ba se de konntenè ki te la depi an out, jen, jiyè, out, te gon peryòd anba a te gen gè, yo pa t ka pase. Epi se menm konntenè sa yo ki la k ap dedwane epi y ap di resèt ogmante a tou. Bon, mwen menm m te kite konsiderasyon sa yo pou les économistes. Men mwen di w, men sa otorite yo di, men sa responsab ladwàn yo di. Donk, Julcin Edouard jodi a, c'est le directeur général des douanes, men li nan yon lis kote yo entèdi moun sa yo kite peyi a paske gen yon dosye y ap enstwi e se jij Jean Wilner Morin ki sou dosye a. Gen moun ki te yon ti jan pèdi pou te di kòman direktè jeneral la y ap bat bravo pou li kòm nèg k ap bat rekò epi men l nan lis koripsyon. M te vle moutre moun yo maten an, se pa direktè jeneral la an reyalite selon konpreyansyon m, ke yo mete nan lis la. Men se pito lansyen administratè de l'administration générale des douanes. Yo prezante kòm yon moun ki te pwòch Romel Bell, yo prezante kòm yon moun tou ki te konn yon pakèt dosye, yo prezante tou kòm yon pwòch de yon ansyen depite. E menm lè l pa t pwòch li, yo te ka toujou rele l, paske kanmenm se te administrasyon. Li te administratè, ya. Se te yon administrasyon. Donk mwen menm, je ne suis pas en train de dire que le type, il est corrompu oubyen il est un corrupteur oubyen il est coupable de quoi que ce soit. E pa sa m ap di. Mwen di ke jij Jean Wilner Morin k ap enstwi dosye a, ka genyen des éléments anplis li genyen ki fè l oblije rele de moun. Oubyen l ka bezwen konnen tou. Byen si ka gen bagay li bezwen anplis tou, rele de moun. Paske m pa si ke l ko tande ni Bell ni lòt moun ki enplike nan dosye a. Bon, si l di l bezwen pou lajistis siman gen de bagay l ap tann nan men yo. Kounye a la, mwen wè genyen yon korespondans k al jwenn Jean Wilner Morin ki soti nan pakè e gen yon mesye yo rele Jacques Lafontant ki siyen l pou l ta. Komisè gouvènman an. Kòman komisè gouvènman an? Jiska prezan. Genyen yon mesye ki rele Jacques Lafontant Guerrier Dieuseul. Jiska prezan, komisè gouvènman an. Le tout puissant. Le CSPJ, la commission technique de certification, di nou gon ansanm de majistra ki pa nan sistèm nan ankò e yonn ladan yo rele Jacques Lafontant. Epi w di m komisè gouvènman. Lè l voye papye W ap ankouraje dezòd la. Lè l voye papye tenbre ba w, Li pa gen tit sa, li pa gen kalite sa. Non, e li k la toujou. Non. Yo poko ranplase li. Si mesye Jacques Lafontant, m gen respè pou li, m di mesye Jacques Lafontant. Si mesye Jacques Lafontant voye on papye tenbre pou mwen, y ap vin pran m de fòs, oubyen kadav mwen k prale, mwen m pa prale mwen menm. Il n'est plus commissaire. E li k la toujou. Oh, paske n ap fè dezòd. Paske se yon savann nou gen, se yon chanm gason nou gen, e pa gason pwòp non, gason ki sangwen. Men jou n ap fè peyi, otomatikman CSPJ nou di ki gen sa yo kòm atribisyon, li vini l pwodui. E pa nou non. Ariel k ap fè dezòd la. Bon, n ap ankouraje l, bon, n ap fè dezòd, n ap di l. Enben non, men li k la toujou, zanmi. Li gen chèf kot dèyè li, li gen polisye dèyè l toujou, wi. Ou konprann? Dayè, depi se dosye ki gen rapò ak koripsyon anndan peyi a, Jacques Lafontant pa t gen dwa pale de li. Pou la senp e bòn rezon, CSPJ di gon ansanm de majistra nan sistèm nan ki gen dwèt long siperyè, vòlè chat mawon mimiyaw, de moun k ap bay fo papye, de moun tou k ap bay manti. Sou sa yo gen kòm background, pami moun sa yo Jacques Lafontant ladan l. Epi kounye a w ap di m konsa ke yo gen pou li nan sistèm nan toujou. Li la toujou. Apa l sot konvoke kowòdonatè imigrasyon an. Wi, li la toujou. Premyè rezon, ah, m tande bagay ke koripsyon, Jacques Lafontant pa t gen dwa ale ladan l. Donk premyè rezon, premyè rezon ki fè ke mwen menm m p ap kòmante korespondans Jacques Lafontant, se sa. Dezyèm rezon an tou se limit mwen. M pa spesyalis nan dwa, m pa gen konpetans jiridik, m pa pral analize okenn korespondans ki gen rapò avè lwa la. Kounye a Guerrier, chay la nan men w, ou kapab rele des hommes de loi, des spécialistes ki pou eseye gade e èske jij Wilner Morin li menm li gen dwa sa, èske lalwa ba l sa kòm prerogativ, èske Lafontant tou gen dwa fè sa, etc. Sa se ou menm avèk espesyalis. Men atansyon! Homme de loi isi papa, tou depan de kote yo kanpe, yo entèprete atik yo on jan wi. Atansyon ya gen nan moun wap rele yo. Tou depan de kote nèg la kanpe papa. Ou konprann? Donk m ta byen renmen. Yap vire, e menm jan konstitisyon an wi. Lè yap vire l tèt anba ba ou wi. E di, ou wè gon ekip nèg la pa egzanp, ki lontan te di w, Jovenel ap voye w le konstitisyon. Men kounye a mande, mande nèg la kiyès ki premye minis la, sou ki baz li la? Ki atik ki mete l la? Nan ki eleksyon l t ale? Li pa fouti di w. Ou konprann? L ap di w non, pou la politique est dynamique. Ou konprann? Bon, bay vwa André Michel. Ede nou pale. Non, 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 e pa ede m sèlman gen vwa sa. Fò ta bay mach la tou. Fò ta bay mach la. E pa mèt la sèlman gen vwa sa. Ou konprann? Menm jan konstitisyon an di w nenpòt, wè, nèg la l ap chèche, l ap vire atik la, l al tounen l, l ap jwenn yon eksplikasyon l ba ou. Klè. Wè, tou depan de kote l kanpe. Menm jan la, gen de moun ki fèmen bouch yo la paske peyi ap mache pou yo. Peyi ap byen mache pou yo. Ou konprann? Antouka, m panse l te enpòtan pou m te fè moun yo konprann poukisa non moun sa yo nan lis sa. Pa bliye, m di nou sa. M di nou sa. Tande byen sa m di a wi. M di nou sa. M p ap gade legalite demach la. M pa òm de lwa, m pa gen konpetans jiridik, e pa sa m ap gade. Ok mwen fè n konprann enfòmasyon k ap sikile ki enplike jij Jean Wilner Morin, sèvis imigrasyon ak pakè Pòtoprens. E! M pral di w yon bagay! Nan korespondans mesye Jacques Lafontant Tande byen wi. Nan korespondans mesye Jacques Lafontant an, yon bagay grav m pral di la wi. Nan korespondans mesye Jacques Lafontant voye bay jij Jean Wilner Morin an, li di konsa ke le parquet de Port-au-Prince a accusé réception de correspondance de aktyèl DG a ki ap denonse yon mesure d'interdiction de départ ke jij Jean Wilner Morin mande pou pèmèt al rankontre patati yon bagay konsa. Enben, selon enfòmasyon ke m ka fè konfyans, fòk gen kesyon ki poze pou mande èske DG a te janm ekri pakè a vre? Suivez mon regard et puis rebonjour tout le monde. Rebonjour Johnny, n ap rete nan.